krapo te envite 100 Zareyen nan yon fèt lakay li. Lè jou fèt la te vin rive, Zareyen yo te pran pye mòn pou yo, pou yo t al lakay krapo. Men fò m di nou byen, kote krapo te rete a, se nan yon tèt mòn anlè. Li te vrèman lwen anpil, anpil. Men kòm nèg yo te byen avèk krapo anpil, nèg yo oblije pran wout mòn pou yo, pou y ale nan fèt la. Epi, nèg yo ap koupe mòn, koupe mòn, koupe mòn, koupe mòn. Nèg yo ap moute, y ap moute, y ap moute. Epi, pandan nèg yo ap moute mòn nan konsa, yo te vin rankontre yon krikèt k ap desann mòn nan. Epi krikèt la di, O, kote tout nèg sa yo prale? Mesye, kote nou prale granm maten sa a, avèk lawouze sa a, n ap moute mòn sa a? E, kote nou prale, mesye? Epi nèg yo di, O, ou pa konnen gon gwo fèt kay krapo a jodi an? E pa ti fèt non k ap gen kay krapo. Epi menm kote a, krikèt la di yo, E! Krapo ap pale e bagay met la, krapo toujou ap bay lwen pou granmesi. Krapo pa gen okenn fèt lakay li jodi a non mesye. Epi gen anpe Zareyen ki di, enben, ann retounen mesye. Bon poukisa, bon si pa gen fèt, poukisa n kontinye? Poukisa n pral, n ap moute gwo mòn sa, nou pral lakay krapo jodi an? Ann retounen. Epi gen anpe nan Zareyen yo ki retounen, ki desann, ki retounen lakay yo. Epi menm kote a, e gen anpe ki di, kit gen fèt, kit pa gen fèt, m ap kontinye, n ap kontinye mesye, ann ale. Epi nèg yo kontinye ap moute mòn nan, y ap moute, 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 nèg yo ap koupe wout, koupe wout. Epi yo vin rankontre yon lòt krikèt k ap desann mòn nan ankò. Epi krikèt la di, O, kote nou prale mesye, sa k genyen menm? Epi Zareyen yo di konsa, O, ou pa konnen krapo gon gwo fèt k ap fèt lakay li jodi an? Epi krikèt la di konsa, Fèt? Fèt la anvwaye, yon lòt jou fèt la ap fèt. Petèt lòt semèn, men krapo pa gen fèt lakay li jodi an. Epi menm kote a, nèg yo gen anpe nèg ki di, non, mwen menm fwa sa a, pa gen, mwen menm, m ap retounen lakay mwen, m ap retounen, bon, pouki m ap fè varevyen la, m ap kontinye moute mòn nan pou granmesi? Epi pifò nèg yo retounen, gen yon sèl nan Zareyen yo ki te di, kit gen fèt, kit pa gen fèt, krapo se bon zanmi m, m ap oblije rive nan lakou fèt la, menm yon salitasyon, m ap pote pou krapo. Epi, misye kontinye wout la pou kò l, l ap chante, l ap moute mòn nan. Avèk pasyans, l ap kontinye, l ap kontinye, l ap kontinye. Li manke woule nan ravin, li kontinye. Li di, sa pa, anyen p ap sot sou mwen. L ap kontinye moute, l ap kontinye moute. Epi, li te arive jwenn, rive lakay krapo. Epi lè l rive, depi apèn li poko menm fin rive kay krapo, li tande yon gwo mizik k ap degaje lakay krapo. E pa ti mizik k ap degaje, li di, a, sa sètifye m ke jodi a ap gen fèt kanmenm. Fèt la, l ap fèt. Epi, lè l rive nan lakou a, li jwenn anpil moun ap danse, pran plezi, bagay, manje, moun ap bagay, ap pran fanm epi, sa w tande a, mizik, moun ap pran plezi. Epi, menm kote a l anbrase krapo. Li di krapo, m te gen anpil nèg nan wout la ansanm avè m wi, bòdè pa m. Men, nèg yo retounen, yo kite, yo okipe krikèt k ap di yo pa gen fèt jodi an, epi nèg yo retounen. Men mwen menm, m di se mon konpè ou ye, kit gen fèt, kit pa gen fèt, m ap rive lakay ou. Men mon salitasyon m ap pote pou ou. Epi krapo di, a, nèg yo fè erè. A, yo okipe krikèt, yo okipe lòt moun k ap di yo pa gen fèt, kounye a la, yo pa vin nan fèt la. A. Epi, grenn Zareyen ki te rive a, misye te byen pase, bagay, li te benefisye anpil, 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 anpil nan vi l. Se yon fason m pase la pou m di w, pa kite okenn moun, pa bay okenn moun priyorite nan vi w pou dekouraje w, pou enpeche w fè sa ou te gen pou akonpli nan vi w. Ki kontinye, se yon fason m di w kontinye fokis nan sa ou te gen pou fè a, nan sa w renmen fè a, kontinye fè l. Si w gen detèminasyon, w ap rive kanmenm. W ap atenn objektif ou. Pa kite fanmi, zanmi dekouraje w tande. K ap di w pa gen anyen dèyè mòn nan. Kote w vle ale a pa gen anyen. Ou menm ki konn sa w vle, ki konnen gon bagay dèyè mòn nan, si w rive dèyè mòn nan w ap jwenn li, kontinye. Paske nan lavi, w ap toujou jwenn bagay sa yo. W ap toujou jwenn k ap di, a, ou p ap jwenn anyen. Ki sa w pral ye nan lavi a? Lavi a, ben, se, y ap toujou di w anpil bagay. W ap toujou jwenn sa yo. Men, si w toujou fokis nan sa w renmen an, w ap atenn a objektif ou kanmenm yon jou. Pa bay moun, zanmi ni fanmi priyorite nan vi w ankò tande. Pa janm fè sa. Kontinye goumen pou sa k ap bon pou ou, pou sa k ap bon pou timoun ou, pou sa k ap bon pou tout yon kominote, pou sa k ap bon pou tout yon sosyete kote w ap viv la. Sispann plenyen tande. Kontinye. Mete granmoun sou pou viv. Se te yon konsèy m pa ta swete w pran mal. Si ou potko abòne avèk chanèl la, m swete se ti videyo sa ki rive sou ou ki fè w abòne avèk chanèl la. K ap bon e lè sa tou, w ap ankouraje frè w nan sa l ap fè a. Babay, n ap rankontre ankò nan yon lòt ti videyo. Pase bòn jounen.